Se yon plezi pou nou kapab rankontre sou platfòm sa a, Zenith Show, pou nou kapab pale ansanm avèk atis ki pi koni. E nou kapab remake la, nou te ansanm avè l DJ Bref, ansanm avè l nou pral fè sa. Bonswa tout moun. Kouman nou ye la, m ap salye Verite Fè Show, Verite Fè Entèwèb. Nou konnen, sa e DJ Brunel, pou sa k pa konnen yo, nou pral fè yon ti moman la. E aswè a, ou nan vil Okap yon lòt fwa ankò. Ki santiman w lè w fè sòti Kapwa, Kapwa yo nan fen dane sa a? E pou mwen se toujou yon plezi pou m vin jwe Okap. Ane pase mwen vin jwe menm dat la e Kadi sa te youn nan pi gwo show m vin fè Ayiti. E li monte karyè m e sa te fè m plezi anpil. E jodi a menm jan w di la, ou nan dat ki ase espesyal pou tout moun Okap, espesyalman tout jèn. E ki kòman sitiyasyon kapab poze ant piblik Okap la e piblik lòt pwovens yo? E bon, aswè a n ap vin ak gwo bagay, n ap vin ak nouvo mizik, yon nouvo show, e nou ka wè jan atis yo fè la avèk yo konekte, yon bèl dekò pou tout moun Okap, pou tout moun ka enjoy, gen VIP, e moun tout kote, yon bèl sèdò, nou pare pou fè yon nouvo bèl bagay. Se nou pa vrèman renmen travay la, pa la rate anpil bagay. Wi, si w pa la, ou rate anpil bagay. Yon bèl sèdò, fenk soti Pòtoprens yè, e sa m wè la, sa se yon lòt bagay. E sa yo di a se vre, Okap pa Ayiti. E Okap pa Ayiti, sa se yon lòt bagay. E m vrèman kontan m la, se pa jis pou m fè show a, sa se yon lòt bagay, chak fwa m vin jwe la, se yon lòt bagay. Ok, e jodi a menm ak gen bèl konsè, pandan ke fanatik se bagay, e remake ke DJ Brunel gen yon kolaborasyon ansanm avèk Bon, nou ka konnen anvan m te konn anime anpil avèk Afrik e li kòmanse karyè m ki pote anpil bagay nan karyè m, menm jan m pote anpil bagay nan karyè l. E lè nou vin separe, mwen vin kòmanse travay avèk Bigou, nou fè mizik ansanm, e nou vin konekte ansanm kote lè n ap jwe sou sèn, nou kreye yon lòt vibe. E men menm se yon plezi pou mwen sipòte moun ki pi jèn pase m, menm lè mwen viv lòt bò, men lè mwen Ayiti, mwen sipòte animatè ki isi yo, donk m vin fè yon kolaborasyon avèk Bidou pou pote yon lòt bagay pou pèp la. Anpil fanatik, sitou fanatik DJ Brunel, toujou ap plenyen kon DJ Brunel pa vrèman renmen pran ti pwojè. Kisa w kapab di fanatik yo sou sa? E mwen se sa se yon bèl plenyen, paske yon plenyen se sa ki motive w travay plis. Men sèl sa m ka di se ke mwen jwe, mwen jwe plizyè kote. Men plis m ap jwe se mwens tan mwen gen pou mwen pwodui. E lefètke mwen fè konsè sa pou Ozetazini, mwen vin ka pase plizyè kote. Donk chak wikenn, chak tankou pandan desanm la, se chak jou. Men gol mwen, sa vle di sa mwen vle fè ane sa k ap vini an la, se pran plis tan pou m travay sou pwojè mizik. E m ka di tou se peyi a, pwoblèm peyi a ki anpeche m fè de seri de bagay. Paske lè w pa gen de seri de mizik, ou ta renmen pèp la nan yon lide, yon anbyans, yon lide pou yo enjoy. So m toujou pran tan m gade kijan peyi a mache, anvan mwen lage yon pwojè. Èske se pou lè 2 zan fè yon ti pwojè 2017 la? Si wi, se kijan l rele? E m pa gen yon non pou pwojè, men m ap travay pwojè. M ap fè yon pwojè ki rele Lakay. Paske se pou Ayiti m ap fè l. E m te pwomèt ke m ap fè yon pwojè ane sa, m pa rive fè l tèlman mwen jwe tout kote, tout kote, tout kote. E men gon pwojè k ap travay pou ane 2024 la k ap vini. Etandone ke nou nan yon event, ou konnen nou pa ka kenbe w twòp, nou t ap lage yon dènye mo, yon dènye mesaj pou tout fanatik Bon Chaloska, sitou Dye Koulèv k ap gade w aswè a, se kisa l t ap ye? Si konsa, ou wè tout nouvo atis k ap travay, pa dekouraje, men menm jan ou wè peyi a ye, pa dekouraje, kontinye travay, kontinye fè sa w ap fè a. Paske lè m te kòmanse, pa t gen moun ki panse m t ap rive la. E mwen viv de sa, tout sa m fè se mizik. So m ap di tout moun, kenbe la, kontinye travay pou mizik, pou rabòday, pou mizik ayisyèn nan. Menm jan w sot remake l la, se te Titi Koulèv ki te nan mikwo Verite Fest. Devan kamera, se toujou mwen menm, Jean Claude Jean Pierre, aka Jason Momo. Ale, n ap kwaze bon lè nou.